Ayiti nan sa l ye la, li fè yo byen. Ariel se yon moun yo peye, yo di Ariel, se yon pèp barbar, se yon pèp ki pa konn sa l ye, li pa konn kote l sòti, paske depi yon pèp pa gen istwa, ou pa anyen. Yo di Ariel, eksite yo. Toutotan w ap jwe nan may yo, y ap nève, y ap boule sa yo genyen. Y ap vin pi mal ke jan yo ye a. Epi la, y ap bezwen sipò nou, epi n ap debake, n ap pran yo. Paske nèg yo vann peyi a tout nèg. Yo vann peyi a tout sòt de moun. Jodi a ou wè Lafrans debake. Demen ou wè Ameriken debake. Apre demen ou wè Kanada debake. Chak jou yon nasyonalite diferan sou sòl lan. Kisa yo vin fè? Yo vin pran ti pati pa yo a. Ki byen yo vin pote? Mwen tande yo zanmi nou, yo vin pran. Tout moun ap anrichi yo de Ayiti. Toutotan Ayiti nan sa l ye la, li fè yo byen. Ariel se yon moun yo peye, yo di Ariel se yon pèp barbar, se yon pèp ki pa konn sa l ye, li pa konn kote l sòti, paske depi yon pèp pa gen istwa, ou pa anyen. Yo di Ariel, eksite yo. Toutotan w ap jwe nan may yo, y ap nève, y ap boule sa yo genyen. Y ap vin pi mal ke jan yo ye a. Epi la, y ap bezwen sipò nou, epi n ap debake, n ap pran yo. Paske derespektan pou Dominiken annik debake, li pase sou fwontyè a, l pete bal sou tout moun, li boule kay tout moun, epi l fè yo deplase. Epi yon bon jou nou pa ka leve la pou nou di yo, nou p ap pran ze nan men yo, nou p ap pran vye salami bouche yo a, nou p ap pran vye bannann plen angren yo a, nou p ap pran bagay yo, epi la n ap vin pèp, epi n ap travay lakay nou, nou bay tèt nou manje men. Men a kisa? Pèp la pa gen traktè. W achte yon 12 traktè met la nèg yo vann li. Y ap okipe masisi parèy yo, y ap okipe ti lesbyèn, y ap okipe pitit yo ki aletranje. Nèg yo pa pou peyi. Nèg yo vle wè tout Ayisyen ap benyen nan san yo, epi yon lè bon m wè Loni antre l pran peyi a. E Loni an li menm kisa l fè? Lè l bay 12 dola, li voye 3 nèg vin travay. Youn 400, youn 400, youn 400. Konbyen l fè? 3 fwa 4, 12. Epi kòb la ale. Kounye a fò w ba yo lojman, fò w ba yo machin, fò w ba yo tout bagay. Kounye a w pral oblije pran nan ekonomi peyi a pou w ba yo l. Lè w fin peye yo a sa yo ba yo kòm èd la. Sa vle di se pran y ap pran. Se pran y ap pran. Men nou gon pèp ki tèlman sòt, ki tèlman medyòk. Ayisyen an gon mantalite lakay li depi l fè filo l di w, ou nan sonje ki klas ou fè? M fè filo. Nèg ki fè filo Ayiti pi sòt pou nèg ki pa al lekòl ditou. Paske pou mwen menm, nèg ki filozòf la se nèg ki konprann lavi an, se moun ki konn kijan pou l itilize lavi an pou l viv de sa l ap fè, de sa l bezwen an, l lonje men l li pran l epi li use l. Ou pa wè moun ki pa al lekòl ditou an chwazi vann chabon, soti l nan chabon l fè pappadap, soti l nan pappadap li fè yon boutik, de boutik li fè makèt. Paske l pa konn li. Filozòf la mèt fè l kado 100 000 dola la, l ap di w yo baz m pa ka fè nenpòt biznis non, konnen entèl mwen ye. Lè elèv mwen yo pase la, elèv ki te nan menm lekòl avè m, yo pa ka al nenpòt kote. Epi sa sèlman yo ka kraze. Konplèks la, konplèks la, konplekse a, konplekse. Nou malad. Mwen m gentan bwè 2 byè, sa k fè m ap pale byen konsa. Si m bwè 3 lè konsa m t ap di betiz, men pa se demi byè k ap pale. Men se Bob Kayo sere. M ap pran twazyèm, m kontan. Sa m ap di yo pa konsène Saj. Se son nèg tande non. Saj. Se pa m di w mèt li pridan paske li renmen ti vi sa l gen men m gen plizyè vi. Ou touye m la m ap reviv, m ap reyenkane, m ap reyenkane, m ap reyenkane kaka k nan mou paske m son demi dye. Saj gon sèl vi. Mesye, mesye, bon zye la wi. Bon zye la wi. Gen yon zye la. Sa m di la wi, lè w tande, sere yo apre yon nonb de tan n ap konprann sa m di la. M pa monte live fasil sou Instagram ankò. Paske m deside vann yon lòt pèsonalite. Paske w wè Ayiti, li ba w gou pou vann tèt ou an moun fou. Ou konnen m fè tout vi m, m ap fè bèl mizik. M kanpe, m ap fè pòz. M ap fè pòz bon moun mwen, m pa janm popilè my nigga. Ou konnen lè m kanpe an paranòy, m ap di moun betiz, m ap joure moun, m ap fè. Gen de entèvyou m fè espre m fè lapsus humain. M fè espre m fè fot wi. Gon bagay m te lage chanj de lecture. Sa fè plis hit ke tout karyè m wi. A vle di men, s on pèp ki vann medyokrite. Kijan w vle pou peyi w bon? Atis ki gen talan, ki fò a, ou p ap ba l wout pou l pase. Saj, yon nèg tankou Saj. Si gen 10 djaz k ap fè hit la, misye gen 10 kout gita nan men l. Li janm nan yon festival Miami? Saj la pa jwe. Non, gen bagay li pa fè pou l rive nan festival la. Mwen menm, m kòmanse nan. an, ou gen a 13 an. 15 desanm ap fè m 34 an. M papi. M janm konn sa k rele aletranje. M fè ti Sendomeng, m fè ti Kiba. M fè de lòt kote. M fè ti Antiy, m fè lòt kote. Pou desanm nan, m ap lage lis kote m fè yo. Men mesye, kisa n ofri jèn ki gen talan, ki gen vizyon anndan yon peyi? Epi n bezwen chanjman? Ou di w ap manifeste, premye sa w fè, moun ki gen ti boutik ki redi depi 100 tan ke gras a Dye ladan l lan, e ladan w met dife. Moun ki gen ti depo kola, kouwòn, ti dlo, ti bagay la, e l ou boule. Nèg ki gen ti moto li lwe nan men moun nan, se li w kenbe w kraze moto a, w bat li, w pete tèt li, w fè l kouri. Epi nèg k ap fè peyi a sou Range Rover, li sou dènye Jeep Wrangler an, l ap vire la, lannuit pase 200 goud la nan jwenn 150 mil goud, epi lè w gade w wè tout nèg ouvè mwen, ouvè bay bòs la pase, yo moute sou kapo a yo chita. Nou san mantalite, nou pa bon. Nou pa moun. Yeah man. W ap byen pale la. Viv Ayiti tande frè m. Malgre tou viv Ayiti. Ayiti pa gen anyen. Nou gen pwoblèm moun. Ayiti pa gen anyen. Nou gen pwoblèm moun. Nou bezwen moun anndan peyi a pou peyi a vin peyi. Se menm chak wè m al Sendomeng m al depanse 7, 8 mil dola ameriken konsa, al fè videyo, w ap lwe machin, w ap lwe Airbnb, w ap lwe fanm, w ap lwe tout bagay. Zanmi m, gade la m monte m pral fè 8 jou, soti m lòt bò a m ap janbe nan yon lòt ti antye, m pral fè 12 jou. Tout sa w lajan sa w ta p ret nan peyi m, m pral fè videyo, m ta p ret nan peyi m, m ta p ret nan ekonomi peyi m, m ta p ede w malerèz. Lè m al fè videyo a nan yon lokal, m rive m di lonje 15 byè, m di lonje 7 manje, machann sa viv de li. Kounye a m al fè dominiken chyen viv de li, li pa vle wè m. Nenpòt de kote m nan la. Si gon nasyon m rayi ke yo yo. Yo pa renmen pèp, yo pa renmen m pa renmen w. That's true. Sa nou non kapon, e pa ou menm, li pa konsène w. Pa monte menm kote avè m. Lè w wè m nan avyon, lè w wè m nan avyon al chita dèyè nèt fè pòz ou pa avè m. Mwen m pa pè chalè. I'm a OG. M pa pè chalè my nigga. But you kill me? Mwen k ap kill ou tou dawg. Viv Ayiti. Revolisyon tèt dwat li ye. Revolisyon pa fèt nan pran lang, nan fwote tete ansanm, nan bay akolad. Revolisyon si se gen 150 moun ki kanpe la, 75 mouri, ti rès la rekonstwi peyi a. Revolisyon pa fèt nan pran lang. Paske de nos jours, depi yon nèg a yon 38 ka friz yon popilasyon de 30 moun. Lontan, yon nèg konn gon gade li fè 5 bal, pèp la plonje sou yo pran. Jounen jodi a m ka gon 38 m antre la m friz 50 moun, m gen 6 bal ladan. Lè depi w fon bal tout moun kouche sou vant, anmwey de men sou tèt, nou vin gen twòp ayisyen lach. Chak jou w tande yo manifeste, yo rete yon sèl kote nan lari a vòlè bous moun. Apa te gon lo la lè yo monte Petyonvil ou konn sa yo fè? Yo kite manifestasyon an desann epi gen yon 40 ki ret dèyè sou moto, figi yo mare, pran telefòn moun, pike moun, bat moun. Men yo jwenn. Yo jwenn anpil. Jis anlè mòn Naza yo, yo pete bounda yo, yo menm lonmen non. Pandan se tan lè sa m nan yon ti djim, fèk al nan yon ti djim, m ap rale ti bout fè m frè m. E tande m tande bal anlè a. Mesye nou pa moun. Li lè pou nou kale je nou, pou nou wè kòmsi ke sa n ap fè a, li pa pitit peyi a yon merd. E pou konn sa m di an, e nasyon k peple plis. Lè w wè moun nan rele l kòm pitit li gen, m gen 7 wi. E ou menm, m gen 5 wi. Men kisa w fè pou yo? E misye se machann sèl menm jan avè w, y ap vin machann pate menm jan avè w, y ap vin machann akasan menm jan avè w. Bon, misye se sitiyasyon pèp la gen la. W ap ekri ti blan, w ap ekri ti kijan yo rele a, m pa konn non yo, pil vòlè sa yo, met tèt ansanm pou detwi peyi a. Men kisa yo fè lè yo gen 5 dola, yo bay pitit la, yo di pitit la, ou konn sa k pase? Fini lekòl pa itil yon merd. Ou bezwen konn ekri non w, lè yo ba w papye pou konn ki bò pou siyen. Lajan sa envesti l. Pran nèg ki konn li a travay avè w. Nèg ki konn li a lè w vini ou ba l 12 dola lè. Sa va depann de sa l ap fè. Se pou pran entèlektyèl travay avè w. Ayisyen depi w pa al lekòl ou pa filozòf ou pa moun pou ye. Renmen nou anpil. Nan èpòt la la, m pral pran avyon. Bob Kayou, Bob Kayou, tout imaj, tout imaj gon zen pa lage l non. M wè misye pa poste Jimmy Danger ankò non, sa k pase? Non, pa antre la, pa antre la non. Tout imaj? Tout imaj se Sandra Fauchard. E misye fè l pou li wi. Tout imaj se Kenè Fauchard. Yeah, I know that. Yeah, m konnen, m konnen, m konnen. Pa antre la. Jimmy Danger gon nèg k ap ret byen avè l. Pa gen nèg k ap ret byen ak Jimmy Danger non. Jimmy Danger pa respekte pèsonalite moun. Bon, zen an lage monchè. Tou dabò, lè w ap fè sa w ap fè a, ou bezwen al pi lwen, ou respekte fanm. Fanm se youn nan bagay depi ou pa respekte l nan sosyete w ap desann. M gon epòk m pa t bay fanm valè brother. Ou wè lè m vin konn valè fanm, m vin pi atis. Lè m rive yon kote pou nan wè fanm k ap vole sou mwen pou fè foto avè m, m santi m fyè my nigga. M pito 5 fanm fè foto avè m ke 10 nèg fè foto avè m. Ou wè fanm nan lè l renmen w, si l gen 5 nèg k ap koze avè l, l ap di tout an al nan pwogram Bob Kawè la, sa w panse? Jis pou l montre moun li pot moun dèyè l, li gen gason dèyè l. La a mwen menm m gon kòb ki fèt sou mwen. Ou wè blòdè a? Blòdè, ou di a m ap jwe, m ap jwe pita wi. Yo la gon 2 VIP nan men m nan, m ap vin ap peze nèg wi men m ap peye pou lòt nèg yo, bon pa m nan non. Fanm nan se lò, fanm nan se dyaman. Tande frè. M pa janm pale, lè m pale, e lò m pale. Se pa Jan Jimmy, Jan Jimmy Danger ka pale mizik moun mal, men n soti youn la. Sa a, sa p ap sot la rive la. Kote misye fè l la menm maestro a ri misye, l etenn studio a sou misye. Sa Jimmy Danger a. Chak Bob Kayou soti yon mizik men, premye nèg ki pou radote se se mizik mwen yo. Men n soti yon mizik la. E istwa yo ye. Mizik mwen yo se mizik apre 100 tan pli ta. Yo pral chita jan yo fè avèk Tupac nan Etazini. Yo pral chita nan inivèsite ak shit, se pa ti men, se te Non mwen menm, non mwen menm ane sa m ap wè ki, m ap wè ki pri y ap bay Bob Kayou. Ane sa tikè pa gen moun pou l afiche non menm ke mwen. De mizik ou yo pa gen moun ki fè pou sa. Dancehall rèd, reggae rèd, freestyle rèd, rap di rèd, konpa menm kenbe konpa nan gòj, m lage yon mo ankò gen koze yo viv. M lage m ap viv pou kont mwen, kraze 5 milyon vyou nan 3 mwa. M lage m ap m ale men kè m rete, al gade. M lage mwen ak Kenny Demande, al gade. Brown solo. Men yo pa onore m non pandan m vivan. Lè m mouri a se misye ki te pi fò nan mizik ayisyèn nan. Li fè tout tandans pou kò l. San ekri yon jou. Misye ki te pi fò. Men pandan m la m ap ban mwen, m pa twò fyè. Ebyen tout lòt bagay se sa anndan tèt mwen m p ap janm pè. Dominiken an fyè. Daddy Yankee e yo pete l anlè. Yo vann mizik li. Pòtoriken an depi l gon grenn nèg ki pa kapab li pran mizik li pataje l ba lòt nasyon. Tande entèl li rèd. Lè l vin gran, li vin envesti nan peyi l. Ayisyen pa gon, pa gon Ayisyen ki fyè non pou l vin envesti nan peyi l la. Tout Ayisyen se Sendomeng y al envesti kounye a. Yeah man. Nan m pa gen kòb pou m t al envesti Sendomeng. M ta fout tou mouri jou m prale a. M son bon bon Ayisyen. Jou degouden m nan tonbe nan kè Petyonvil la m ap fè biznis pa m nan. Mwen kwè m. Pa gen imen k ka bloke m. Bouda yon demi Dye beni. Beni m nou m gen koulè, m bwè de byè, m konnen m pa konn bwè, limit mwen gen twa. Mesye, follow Lafimen Info, Lafimen Info li konprann sa. Lafimen Info, pi gwo platfòm nan. Sèl Lafimen Info k ap bay yon enfòmasyon, li p ap defòme l. Anpil respè, anpil respè man. Ay frè m zanmi m. M ale m beni nou, ke Bondye beni nou, ase lè m rive nan m al. Yeah, too man. Anpil respè, be safe man. M pa gen sponsor mwen menm, yon sèl sponsor m gen. Yon sèl sponsor m genyen. M sot di nèg yo sa wi. M sot di nèg yo sa. iTax, iTax. Yon pakèt nèg m wè k ap pran plezi rele tèt yo bòs. Bay ti jèn manti sou rezo. Etchèman ayisyen, m pa konnen, jan w di etchèman, m pa renmen di mo sa, pa ban m siyifikasyon. Endistri sa, li gon grenn bòs pou mwen. M konnen ti sousou nou ye, nou pral di, a e pa se bò machin. Non. Miami Boy se nèg li wè yon imaj sou entènèt la, li ekri m prive. Bon, kan ou konnen tèl? Fè m jwenn kontak li silvouplè. 10 000 dola, 9 000 dola, 4 000 dola. Fè yon bagay a sa, m ta renmen w sot nan sa w ye a. Sa se bòs.